Salut mes amours, espérant ke nou anfòm. Byenvini sou chanèl Elisa Daniki pou yon lòt videyo. Ti videyo sa se pou ou ki gen pwoblèm pa ka dòmi. Si w se yon moun ki strese souvan, ki toujou nève, ou gen anpil pwoblèm k ap pote w ale, sa vin fè leswa w pa ka dòmi, ebyen ou kapab pran fèy leti avèk militon. Ou fè te avè li, l ap ede w anpil, l ap ede w, l ap rann ou kalm, epi ba w yon somèy pwofon. E si w se yon moun ki leve bonè pou al travay tou, m pa konseye w pran ta. Tankou si w se yon moun ou abitye dòmi nan 8 è, pran depi nan 7 è. Si w dòmi nan 10 è, kòmsi pran 1 èdtan avan, l ap ba w yon 8 èdtan dòmi, yon 6 a 8 èdtan dòmi. Si se pou timoun ou yo ki pa ka dòmi, w ap sèlman pran leti an, ou pa bezwen mete militon an ladan l. Militon an plis pou moun ki strese, ki ajite, ki sur les nerfs. Ou ka akonpanye l avèk militon. Men si se sèlman pwoblèm dòmi, lè w met tèt ou ou pa ka dòmi, e pwoblèm pa dòmi sèlman, ou mèt sèlman fè leti a. Dakò mes amours, l gen anpil byenfè ladan l. Leti a se kle, kle, kle. Timoun yo pa ka dòmi, y ap pantan nan nwit, pa gen sa. Si se yon timoun ki nan faz pipi, se yo ki pou leve l pou l al pipi. Ou mèt chak 4 èdtan w al leve li, paske l ap pipi sou li, li p ap ka leve ankò, oubyen mete daypè sou li. Dakò, lò vre, l vrèman bon. Leti a bon anpil pou somèy. Aprè tout lòt byenfè ou konnen leti gen ladan l, men pou somèy, se kle. Dakò? Men pou ou menm ki strese, ki soufri ansyedad, epi ki nève, ki renmen fache souvan, e militon an ap ede w anpil. Ou mèt fè melanj sa, ou menm ki granmoun. W ap mete dlo ou bouyi, epi lè dlo a fin bouyi, ou mete fèy yo ladan li. Apre sa, ou sèlman kite l bouyi pou yon sèl minit. Etenn dife ou, kite li poze pou 10 minit, apre sa, ou bwè l. Ou gen dwa mete myèl ladan li, ou gen dwa pa mete myèl, ou bwè l konsa. Ok, men l ap ede w anpil, anpil, anpil. Oubyen yon ti sik wouj, ou menm ki renmen ti savè nan ti te ou, mete yon ti sik wouj oubyen yon ti myèl. Men mwen bwè l konsa, sitou leswa. Yon inèdtan avan w dòmi, oubyen yon dezèdtan pou timoun yo pa twò pipi, se kle n a bon rezilta. Bondye beni nou, mwen te kontan pou m te pote ti videyo sa ba nou. Anpil love pou nou. Si nou konnen gen yon moun ki gen menm pwoblèm sa, pataje l pou mwen silvouplè. Anpil love.